tan sa jodi a. M te vle fè yon ti pale avè w, cheri. What's up? What's going on? Cheri, ou konnen m ap travay, ou konprann, sitou m ap fè overnight, ou konprann, leve bonè. Travay pou m ka fè w plezi, pou m ka fè relasyon sa bèl. Ou konprann? Men cheri, men m gon bagay m te anvi di w lontan, bebe. Kesyon pizza a, bebe. Ou konprann? M ta renmen gen ti bouyon m pou ap remoute m cheri. Paske ou konnen m fè overnight baby. Ou konprann sa m vle di w? M ap pèdi nwit e fò m ba w randman cheri. Ou konprann? M on ti jan bouke avèk tankou òdè toutan ap achte pizza cheri. Bagay sa pa fè m byen, ou konprann? M pa vle w fache non cheri. Men m vle w fè m plezi sa cheri. Manje ameriken an, m pa tèlman renmen l. M pa renmen l cheri. Ou konn se ayisyen m ye cheri. Ti bouyon m, ti sòs pwa m, legim mwen, m renmen sa yo baby. Ok? M ta renmen pou w ta fè yon ti efò. Ou konprann? M pa di pou w al tankou w vin tounen pele ladan l non. Men fè yon ti efò cheri. Fè yon ti travay sou sa. Ou konprann? Baby, I'm so happy ou pale de bagay sa jodi a because m t ap panse sou bagay sa too, you know. Ok. But pou m ba w verite, m pa konn fè manje ayisyen. Ou konnen Cheri, ou ka aprann, baby. Ou ka aprann sa, cheri. Aprann. E pa yon bagay ki difisil non, cheri. Jaxi, nou pa janm gentan pale de bagay sa. M pa konn fè manje ayisyen. Se pa manje sa yo mwen konnen. Se manje ameriken mwen konnen. So, pou mwen menm, si w ta renmen manje sa yo, ou ka order l. And plus, mwen konnen ou konn fè manje. Bon, ou konn fè manje, babe. Ou ka fè l. Men cheri, m ta renmen se madanm mwen, se nan men pa w pou m goute sa, cheri. Manman w pa isi, cheri? Manman w pa isi? Babe, what are you talking about? Bon, baby, ou konn fè manje, ou pa ka fè l pou kont ou? Te gen dwa fè manman w aprann ou fè sa, baby. Ok, but manman m pa la kounye a. So, therefore, m pa konn fè l. Se manje ameriken m konn fè. I mean, ou konn fè li, so ou ka fè l. Or, nou ka just order l. That's it. 'Cause I don't know how to make it. Men cheri, ou pa vle aprann, ou pa vle try at least? Jaxi, listen. M pa konn fè manje ayisyen. I don't know how to do it. So, m pa konn sa pou m di w, m konn fè cornbread, m konn fè pasta, si w vle pasta. Cheri, manje sa yo pa manje non, cheri. Manje sa yo pral fè m fat, cheri. Yo pral fè, m p ap ka bay randman non, cheri. Jan m ta. Ok, but then again. Cheri, ou pa renmen lè m ap fè l avè w jan nou fè l byen, cheri. Yo, listen. Jan de manje sa yo, cheri, sa yo pral fè m vin rapid wi, baby. Ok, but listen, m gentan di w. Ok, so you have an option. Yon ti ji manyòk, cheri, bay pou remoute m. Kisa sa ye? What? Jaxi, I'm American. Se ameriken m ye.